desann sou nou. Vin ranble nou ak tout de bon. Fè nou sanble ak Bondye. Lè w avèk nou, ranje nou byen bèl. Pou fè tout de byen, jème nan nou menm. O Lespri Sen, desann sou nou. Vin konble nou ak tout de bon. Fè nou sanble ak Bondye. Lè w avèk nou, ranje nou byen bèl. Pou fè tout de byen, jème nan nou. Avoka konseye. Yo rele nou avoka konseye. Nou se kado Bondye bay pitit li. Nou se fontèn ki founi nan lavi. Bon santiman se nan ou sa soti. O Lespri Sen, desann sou nou. Vin konble nou ak tout de bon k ap fè nou sonje Bondye. Lè w avèk nou, ranje nou byen bèl pou n fè tout de byen jème nan nou menm. Gade cheri, nou pral fè mizik pou fanatik yo. Donk fò yo abòne. Silans! N ap fè priyè. Silans, Sent Mari, plèn de gras, priye pou nou sikonstans nou pa kapab ankò. Mèsi Bondye, mèsi. Gen yon seri de bann fanatik ki pa abòne avèk Shelo ak TTMK. Non, non, n pa vle, non, non, n pa vle. Dans le nom puissant du feyton, si nou n'abonnez pas, on fait pas du feyton, pourquoi ça sera fait? N ap kanpe li, oh wi, n ap kanpe li. Non, non, c'est la fête. Non, non, pourquoi cette zombie vient de cette l'église? Mezanmi. Ti kras pou legliz cette zombie. Vin manje gwo nen lan nan bagay moun. M bezwen pou nou fè m nan mond nou an. Paske mwen menm yo di se levanjil ki pou priye pou m ka vin nòmal ankò. Non cheri, nou pap ka pran nan mond sa ankò. Kote pè a, kote pè a? Paske w kriminèl. Mete m, mete m, mete m bò kote, mete m bò kot pè a mwen menm. Nou pa bezwen w nan mond sa, n ap koupe nen w. Dans le centre du mariage. Priye pou mwen, priye pou mwen pou m ka vin nan mond ou an. Dans le centre du mariage. Quel mariage? Le Père, le Fils dit, nous sommes tous réunis pour faire une seule chair. Wi, marye m avè l. Le monde des vivants et le monde des morts wi, wi. Doivent mourir et ressusciter ensemble. Wi. Dans cette pénible circonstance, wi, wi. Dans la puissance de mon mari plein de grâce, Alléluia, l'alta grâce de forte liberté, wi, wi. Je vous déclare mari et femme. Oh! Ki bagay mari e fanm sa? Sa k fè m la? Oh! Oh! Bon nèg la e zonbi, e zonbi li ye nou pran fanm mwen. Oh oh! Ki bagay sa? Mwen fanm nan. Mwen fanm nan nan Nou se sòlda Team Mika. Pip, pip. Nou se sòlda Team Mika. Pip, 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 pip. Menm si nou pa gen mayo Team Mika, men de nou yon sèl jan. Nou se sòlda Team Mika. Pa tande repete. Nou se sòlda Team Mika. Pip, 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 pip. Nou se sòlda Team Mika. Ton, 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 ton. Menm si nou pa abiye tou de blan, mete mayo Mika, e nou se sòlda Team Mika, m pa tande repete. Pli, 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 pliye. Pli, pli. Leti. Nou anfòm, nou anfòm. Gade wè kote m pase. M gate bagay la wi. Men zonbi yo dèyè a, zonbi yo kouri. Timoun, wè tout sa n ap fè pou nou abòne avèk chanèl yo, pataje yo. Like, like pou mwen. Ale, ban m, ban m son bagay. Ok, nou kontan wè w. Ok. Jodi a la, mwen menm. Pase fè tounaj. An ap fè sèl ti pitit la. N ap fè foulay. Sa vle di mwen m pa parèt nan bagay sa? N ap fè foulay. Sa vle di mwen menm m pa parèt. M fin swe dèyè kamera sa. Oh, oh, bon, kòman w fè ou pran solèy mwen? N ap fè foulay. Foulay sè. Foulay. Timoun, kòmante foulay. Foulay. Nan kòmantè yo. Foulay, foulay, foulay. Wali, Wali bèl wi. Nou gen zonbi ti tèt, nou gen zonbi ti tèt, nou gen zonbi mwatye tèt. Non. Nou gen vivan. Nou gen vivan mwatye tèt. J'ai un gros kalbas de tête, ma vant est détirée. Je suis comme un nèg Sendomeng. Non, un nèg Etazini. Mwen pa vant. Kòman? Flora, Flora, zonbi a pi bèl pase w, wè. Hey, sa pa gade non chéri, sa pa gade non chéri. Yo, gen yon moun ki di, gen yon moun ki di, Flora pale menm jan avèk anperè a. Avèk ni Simon, m pale. Avèk Anne. Avèk Anne? Anne, yo menm sanble avè l, m pale avè l. Men bon, ban m moutre fanatik yo tèt la. Demen m pral mache kay Flora. Oh, je vais dans la fête. Sa fè vlog, wi. Il y a beaucoup de diri. M pral mache kay Flora. M pral mache kay Flora. Li bare nou, wi. Eh, José, nou pa t fè tounaj, timoun. Kanpe, kanpe. Diana pral fè jalouzi, wi, Diana chérie, mon amour. Diana, se pa nou fò rete, Diana. Il y a des pique-niques, des Kouzen, parapli a k ban m fil, parapli a ki fè filtè a, wi. E pa vre, chéri, e pa vre, chéri, nou bèl timoun. Ban mwen, ban mwen, ban mwen si. Nou bèl timoun, chéri. Parapli a k fè nou bèl. Nou bèl timoun, chéri, nou bèl timoun, chéri. Eh, parapli a vre. Men se kouzen, pran telefòn mwen, pran telefòn mwen. Moutre sou nèg ki vòlè chanèl la pou mwen. Eh wi, bon, men se vòlè. Talè, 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 talè. Mwen m ap vire, mwen. Vire, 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 tèt anba menm. Li tèt anba? Vire tèt anba. Konsa pou l rete? Team Timika. Men, guys. Talè, talè, Team Timika, Wilbert, kisa w? Timoun. Depi avan yè m gen m fè videyo sa, malerezman m pa gen tan. Gen yon moun, m kapab di w, yon sitwayen. Yon ti vòlè. E m pa vle itilize mo ti vòlè a paske m gen Paske depi w ap vòlè sa k pa pou ou, s on ti vòlè ou pa gwo vòlè. E, m eksplike nou yon bagay. Ou s on ti vòlè ou pa gwo vòlè. Oh! Ok. Nou kapab wè timoun. Nou wè? Ban mwen, ban mwen, talè, talè, talè. Non, m ap jere sa, ok, la. E kareman misye met. Nou wè chanèl sa? Ok. Timoun, konn sa misye fè? Malgre n ap mouri anba lapli, solèy cho pa pou nou, ensekirite pa pou nou, nou riske vi nou pou n prepare yon epizòd. Nou lage l, apre 10 minit misye telechaje epizòd la sou platfòm nou an e l relage l. Gen fanatik ki panse se nou menm k ap fè dezòd sa sou lòt platfòm. Timika pa gen 2 chanèl. Li gen yon grenn chanèl ki make Timika Prod. Misye sa l fè? Li make Team Timika Prod 104K abòne paske chanèl la gen 104 mil abòne nan moman li te fè sa. Li te 101, li 102, chak fwa gen yon 1000 abòne ki moute, li retire chif ki dèyè a, li ogmante yon lòt pou yo ka panse se chanèl Timika. Ok, misye te avèk dirèkteman, Hello, kòd ou a moute, retire l mwen. Misye te avèk dirèkteman 300 abòne. Yon ti bat je l moute a 600, e kounya m kwè l nan 1100, 140 pou wè, mwen wè. E pou kounya li nan 1140, 1.14. Li nan 1140 abòne. Kounya sa l fè? Mwen kontakte l nan plizyè kontak yo ban mwen pou li. Li pa pikòp. Paske m te vle fè bagay la pasifik, m pa t vle kòmsi nan litij. Fanatik yo, ban m di nou sa. Avan ke m fè sa m gen pou m fè a. Ok? Pou n pa di ke swa Timika pa vle jèn avanse, gen anpil nèg ki fè analiz sou feyton pa gen pwoblèm ak sa. Men kanta pou nèg la itilize non an, e definitivman ou wè sa l fè? Li mete foto Timika sou pwofil la. Nou pa gen pwoblèm a non an ankò non. Ou itilize menm kontni nou yo ankò, kontni yo vòlè. Sitwayen sa, m pral ban nou non misye. Misye rele Philibert Menderson. Li gen yon pwodiksyon ki rele PMG Production. Zanmi m, zanmi m, m ba w jiska 2 jou pou retire tout sa k gen rapò ak Timika Prod sou platfòm ou an e chanje non an. Ou wè kote w ye a? Se paske m pa vle fè bagay vyolans ki fè m pa vin fè yo pran w deja. Si w vle n fè rekou lajistis la, nan pa gen pwoblèm. Non, y ap sinyale paj la. Non, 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 okipe w. M pa pral mande moun siprime paj ou a. E mwen menm m pa pral pran kòmsi al pran pretèks m p ap siprime l non. M ba w 2 jou. Aprè 2 jou a, pa siprime l, mwen menm pèsonèlman m ap fè dcpj debake kote w ye a. E lè l debake, l fin arete m, m p ap rete, ki pa gen moun k ap vin pale avè m pou di m sesi, ki pou di m sela. Ok? Sa se yon vòl ke l ye. Lè w vòlè yon pwodui ki pa pou w mete sou platfòm ou, e m rele w nan telefòn ou pa pikòp, pa gen pwoblèm. Philibert Menderson, m ap rive sou ou. M ba w 2 jou pou retire non an e retire tout sa ki gen rapò avèk nou sou platfòm lan. Tout videyo n yo ou vòlè a, w ap retire yo. Ok? M pa kab redi konsa, talè, talè wi. M pa kab redi konsa, mwen menm ki gen chanèl mwen Rosna PMK, m pa nan nivo w. M pa nan nivo w. Waw! Ou menm menm, ou chita vòlè videyo moun mete sou paj ou. Sa k pi mal lè w pran menm logo Ti Mika w mete. Sa pa ta deranje nou non. Lè nou rele w, ou pa pran apèl. Sèlman, sèlman di l. Ou wè mwen menm jan m ap pase mizè, epi ou menm w ap pran videyo w ap fè hit. Ok, wè. Pa gen pwoblèm avè w. Wè. Kalmate, Gade byen pou wè. Sa se yon epizòd m lage avanyè. Li dire 27 minit 4 segond. Misye pran l tout antyè li lage sou platfòm li. Sa se yon lòt pwojè m te fè, ki te rele Swa Magali ansent je crois. Misye di li chanje tit la ki rele Frèm Kadejak pati 1. Bagay sa yo, li pran l tout nèt 25 minit. Li pran tout nèt. Misye son ti vòlè. Ok. Ban mwen, ban mwen. Èske nou wè? Yon pwojè ke Fanmi an Diable k fè depi tann dat. Misye pran l, li di moun nouvo feyton de di nou menm pral fè yon nouvo feyton, se Ti Mika pa okouran de sa. Li pa konn ki valè mizè m pase, fredi m pran, lapli m pran, mouye m mouye non pou m fè bagay sa. Epi m ap ba fanatik yo plezi, m ap koupe ba yo ap vòlè pandan se tan w chita yon sèl kote. Ou wè Philibert, Menderson, m ekri w yon kòmantè anba pòs ou fè a, ou wè l, ou pa reponn. Dezyèm bagay ke m fè, yo ban m yon nimewo telefòn. Ok? Yo ban m yon nimewo telefòn, m rele w, ou pa pikòp. Pa gen pwoblèm. M fè l ak sajès. M konnen w ap wè videyo sa. M ba w 2 jou, pa retire l, sa k rive. Sa k rive, degaje w, chèche yon kabinè davoka pou defann tèt ou. Paske se vre ou konn Ayiti yo di w pa gen dwa dotè, pa gen pwoblèm gason m. BHD a byen disponib, w a chèche konn sa l vle di, ok. Oubyen si ke l pa vle BHD, non, li pa vle bay politik, n ap manje l. Nou p ap ka manje l, paske nou pa konn ki nou pa ka manje l. Nou pa lougawou, menm si w wè nou konsa nou pa lougawou. Nou pa demon, nou pa dyab. Ayisyen twò mechan menm. Ou pa ka jwenn yon pwodui sou yon platfòm, poukisa w pa fè remix sa? Ou fè remix sa? Fè pwomo Lakay TV sa, fè yon pakèt lòt platfòm sa.